prizon ankò. Pa pale monchè. E pou madanm nan gen respè menn. Nou pa gen dwa lè n vin nan baz la, n ap bat sòlda baz la menn. Silvouplè. E nou k ap batay. Madanm, m gen anpil respè pou ou. M gen anpil respè pou ou, madanm. Kòmandan yo sèl sa m te ka di nou. Madanm nan ki dezame w, m oblije pran zam nan. Wè palmis la pou lapatri. Depi m sou tonton m p ap respekte wadè fè moun la m ap vide ba li. Se pou madanm nan wi. Sòlda m yo pa ka pase konsa non mesye. Se pou madanm nan wi. M konnen nou menm leta. Depi nou wè n fin itilize ti jèn kou n pa bezwen n ankò nou vide yo atè. Men nou menm n ap vide m atè pou bon wi. M ap gentan vide nou de atè anvan wi. Jiska mentnan la, pale w ap pale a la se pou madanm nan m tanpere m la pou nou. Non monchè. Vin la san madanm nan, se pou madanm nan gen respè. Vin la san madanm nan. Nou pa ka bat sòlda m yo devan m konsa. Depi anlè w kòmanse pran bal nan forè a la. Wè m tou di n sa kounya. Ti chèf. E vè kòmandan. Pou konsa madanm ou wè l pa bon konsa. Kòman vye kraze a? Bèz, menn. Bèz, ou bòs bèz, e wap vin fè bèz mawozo la. Yo pa la vè ou pa konprann ou menm. Tande. Ok. Ou menm ki mawozo a, fè l ba ou l. Fè l ba ou kraze a, paske m pa sou kraze. Menm non l pa sou kraze non. Avan m ap pale bèl papi, fòk ou dire wi 5 è de tan. M ka bay 5 è de. Gade, ou wè bagay w ap pale la, bagay kraze a, m pa sou bagay sa. M gen misyon. Paske, mwen menm ki la, ou pa konn istwa. Ou pa konn istwa m, istwa m mwen menm. Ou gèlè pa bande. Mwen di w fin itilize m, ou fini. Ti bout chèf. M konnen m pa enpòtan ankò. Ou wè la ti bout chèf, m vin la. Ti bout chèf. Wi. Ou wè m vin la, m bezwen konnen kisa k pase sou teritwa. Kounya w ap, kounya sòlda w ap bat polisye yo, kounya w vle fè m konnen se mwen k koupab. Non, e pa bat y ap bat. Kisa l ap fè? Nou ilegal, y ap pase dwa yo pou granmesi. Men nou sipoze respekte moun tou wi. Se konsa leta ye. Eskize. Nou sipoze respekte moun tou wi. Kisa ti sòlda fè la? M pa tande l fè way non. Li sou tè a la, se li k ap jere l wi madanm. Poutèt l ap jere l la pou l. Menm jan li ouvè kò l sou polisye yo, konsa l te ka fizye m tou wi. Nou nan Vwala. Madanm. Se sa m ap di. Ou ta wè m ap pandye ba ou. Ah! Kiyès ki ban m tap sa a? Gade, afè kraze w la. Pale cho. Madanm. Sibòk deplase la m ap pale. Eskize, talè Sibòk. Madanm, lè l minwi 1è di maten, nou goumen a dyab la, nou goumen a chanpwèl, nou goumen a tout bagay la. Men tan m di w yon bagay, ban m di w yon bagay byen ti bout chèf. Afè w ap di, m pa t ka ba nou lòt bagay la, m pa manman nou, m pa papa nou. Dayè m fè nou yon gwo sakrifis, m ap ba nou lajan chak mwa, m ap ba nou tout bagay pou nou manje, kounye a w pa w ap vin di m konsa se sa m ba nou. M pa ba nou sa, nou chwazi met tèt nou nan sa. Pa gen anyen w ban m gratis. Tout sa m, tout sa w bay gratis, se moun nan k pri a. Men kiyès ki te mande l? Pa gen chans, ou travay pou l yo ba ou l. Te m di w yon bagay, wè si w te bezwen lekòl, ou t ap parèt, ou t ap di m, madanm m bezwen lekòl. Epi mwen menm m t ap pwopoze w yon bagay, epi selon sa k tonbe a, m t ap mete w lekòl. Men ou te bezwen travay, mwen ba w travay. Vwala. E kounya m wè leta, se sèl travay sa l ka bay ti jèn. E sèl sa ou te ka ban mwen kòm travay. Se sa ou te mande. Nèl pase m, nèl pase sa non. Talè, wè. M p ap pale anpil. Ou sou sa oubyen ou pa sou sa? Baz, se a bòs ou dèyè kouche, baz, m fèk demisyone, e bòs m te ye tou, baz. Nèl pa vle fè l avan m ap fè l ansanm. Ou poko sou mache a ou. Tande, tande, misyon m nan, fè la, si gon bagay, n ap jere sa. Malgre, gen bagay vre wi, men nan moman la, se fanm, paske wè fanm, fanm se pwazon. Fanm se pwazon rat! Kounya, jan w bèbè a la e konsa w egare tou? Ou wè la a, ou mèt di m sa w vle la. Paske m gen misyon pou m jere la a. Lè w vin pote kraze ban mwen la a, kounya w pral pran tèt mwen, kounya w fè m bliye misyon m. Se sa w te mande li m ba ou. Kounya w pa vin ban m koupab de ryen la. Mesye Jeder! Ah bon? E mwen mesye. Jiska mentnan, se nou wi ki pèmèt sa k ap pase sou teren an pase. Talè, talè, kòmandan Jackie kenbe pou mwen. E mwen twòp rat pa kaka. E mwen grenn sal. Wi, ou rat pa kaka vre wi. Paske se sa w ap regle nan sou teritwa a, rat pa kaka. Pandansetan Elbe ap vin fè betiz la, manch long mwen pèdi, epi sa pa touche pou rat pa kaka. Misye pa merite, misye pa merite premye chèf la la non. Konbyen kòb ou peye? Madam, pa gon sòlda la pa ki ka di yo pa touche. Mwen m pa touche non. M pa touche. Gad mizè m ap pase min. Yo voye m nan yon batay. Ou voye m nan batay sòlda sa, m pèdi gad kòman y ap maltrete m menn. Pandansetan menn m pa konn depi kilè m manje, depi kilè m bwè. Madam, ni mwen tou wi, m poko touche non. Mwen m poko touche non madam. Salut guys, sa kap fèt, kijan nou ye? Deja byenvini lakay ou. Sa fè de tan ke nou pat tande, m te gen ti enkonvenyan, se sa fè nou pa tande fanatik yo si ni chanèl sa ni lòt chanèl yo nan okenn e choz e sou rezo a guys. E m te montre kèk ti bout videyo short, men pat gen esplikasyon e de sa ki te pase. Bon, se ti pwoblèm pèsonèl, men gras a Dye tout bagay ok. Kounye a nou kapab retounen pou back avèk nouvo videyo analiz guys. Enben guys se konsa bagay la ye, kounye a nou wè twòp pou tè vrèman nan cho avèk madam nan, kote tout moun yo di konsa yo pa touche, enben se la twòp pou tè pa gen wout pa bwa pou li. Pa gen wout pa bwa pou misye. Madanm nan kòmanse sabote misye, rabote misye. An ti fanm. Antouka nap swiv pou nou wè kòman sa pral tèmine. Antouka guys kite yon kòmantè pozitif. Eske nou mande pitye pou twòp pou tè osinon twòp pou tè merite mouri oubyen ki pinisyon pou yo bay twòp pou tè guys. Antouka fanatik yo on love mwen renmen n anpil nap wè nan yon pwochèn analiz ankò. Fòk ou dire wi 5 heures de temps. M ka, m ka, m ka bay 5 è. Gade, ou wè bagay w ap pale la, bagay kraze a, m pa sou bagay sa. M gen misyon. Paske, wè, mwen menm ki la, ou pa konn istwa. Ou pa konn istwa m, istwa m mwen menm. Ou genlè pa bande. Mwen di w fin itilize m ou fini. Ti bout chèf. M konnen m pa enpòtan ankò. Wè la ti bout chèf, m vin la. Ti bout chèf. Wi. Wè m vin la, m bezwen konnen kisa k pase sou teritwa. Kounya w ap, kounya sòlda w ap bat polisye yo, kounya w vle fè m konnen se mwen k koupab. Non, e pa bat y ap bat. Kisa l ap fè? Nou ilegal, y ap pase dwa yo pou granmesi. Men nou sipoze respekte moun tou wi. Se konsa leta ye. Eskize. Nou sipoze respekte moun tou wi. Kisa ti sòlda ap fè la? M pa tande l fè way non. Li sou tè a la, se li k ap jere l wi madam. Poutèt l ap jere l la pou l. Menm jan li ouvè kò l sou polisye yo, konsa l te ka fizye m tou wi. Nou nan Vwala. Madam. Se sa m ap di. Ou ta wè m ap pandye mari m. Ah! M. Kiyès ki ban m tap sa a? Gade, afè kraze w la. Pale cho. Madam. Sibòk deplase la m ap pale. Eskize, talè Sibòk. Madam, lè l minwi inè di maten, nou goumen a dyab la, nou goumen a chanprèl, nou goumen a tout bagay la. Men te m di w yon bagay, ban m di w yon bagay byen ti bout chèf. Afè w ap di, m pa t ka ba nou lòt bagay la, m pa manman nou, m pa papa nou. Dayè m fè nou yon gwo sakrifis, m ap ba nou lajan chak mwa, m ap ba nou tout bagay pou nou manje, kounye a w pa w ap vin di m konsa se sa m ba nou. M pa ba nou sa, nou chwazi met tèt nou nan sa. Non, pa gen anyen w ban m gratis. Tout sa m, tout sa w bay gratis, se moun nan k pri a. Men kiyès ki te mande l? Pa gen chans, ou travay pou l yo ba ou l. Te m di w yon bagay, wè si w te bezwen lekòl, ou t ap parèt, ou t ap di m, madanm m bezwen lekòl. Epi mwen menm m t ap, m t ap pwopoze w yon bagay, epi selon sa k tonbe a, m t ap mete w lekòl. Men ou te bezwen travay, mwen ba w travay. Vwala. E kounya m wè leta, se sèl travay sa l ka bay ti jèn. E sèl sa ou te ka ban mwen kòm travay. Se sa ou te mande. Nèl pa, nèl pase m, nèl pa sou sa non. Talè, wè. M pap pale anpil. Ou sou sa oubyen ou pa sou sa? Baz, se, baz, se a, se a bòs ou dèyè kouche, baz, m fèk demisyone, bòs m te ye tou, baz. Nèl, nèl pa vle fè l avan m ap, n ap fè misyon. Ou poko sou mache a ou. Tande, tande. W ap fè misyon an. Tande, misyon m nan, fè la, si gon bagay, n ap jere sa. Malgre, gen bagay vre wi, men, men, nan moman la, se fanm, paske fò fanm, fanm se pwazon. Fanm se pwazon rat! Kounya, jan w bèbè a la e konsa w egare tou? Ou wè la, ou mèt di m sa w vle la. Paske m gen misyon pou m jere la. Lè w vin pote kraze ban mwen la, kounya w pral pran tèt mwen, kounya fè m bliye misyon m. Se sa w te mande li m ba ou. Kounya w pa vin ban m e koupab de rien la. Mesye Jeder! Ah bon? E mwen mesye. Jiska mentnan, se nou ki pèmèt sa sa k ap pase sou teren an pase. Talè, talè, kòmandan Jackie kenbe pou mwen. E mwen twòp rat pa kaka. E mwen grenn sal. Wi, ou rat pa kaka vre wi. Paske se se sa w ap regle nan sou teritwa a, rat pa kaka. Pandansetan Elbe ap vin fè betiz la, manch long mwen pèdi, epi sa pa touche pou rat pa kaka. Misye pa merite, misye pa merite premye chèf la la non. Konbyen kòb ou peye? Madam, Pa gon sòlda la pa ki ka di yo pa touche. Mwen m pa touche non. M pa touche. Gad mizè m ap pase min. Yo voye m nan yon batay. Yo voye m nan batay a sòlda sa m pèdi gad kòman y ap maltrete m min. Pandansetan min m pa konn depi kilè m manje depi kilè m bwè min. Madam, ni mwen tou wi, m poko touche non. Mwen m poko touche non madam.